E ke nou menm nou genyen. Mas o que une vocês E ke youn nan nou, vai muito além nou va plis do que essa simples aliança. ke senp alyans sa. Ela é um sinal. Li se yon sinyal. Ela é uma representação. Li se yon reprezantasyon. Toda vez que alguém olhar Ke a chak fwa yon moun gade para essa aliança, alyans sa, vai saber que você yo va konnen ke é casado com a Sherlyn. ou marye avèk Sherlyn. E vai saber que a Sherlyn E va konnen osi é casada com Sherlyn. Sherlyn li marye avè l. Mas a aliança verdadeira Men alyans verite a, é aquela li se que existe no coração de vocês. sa ki egziste nan kè nou an. Amém? Amèn. Gostaria então que o irmão Vilner Ta renmen ke frè Vilner a aliança da Sherlyn. Alyans Sherlyn nan. A aliança dela. Pa l. Alyans pa l. É. Dois. Essa é a menor. Sempre. Tudo ansanm. Me empresta um pouquinho essa, a tua aliança. Isso. A aliança, meus irmãos, ela representa Alyans sa, frè mwen yo, li reprezante a união desse casal. Inyon koup sa. Ela é sempre feita Li toujou fèt de um material nobre. De yon materyèl ki nòb. Para representar Pou reprezante o valor valè que existe ki egziste nessa união. Nan inyon sa. Ela também Li osi representa uma continuidade. Reprezante yon kontinite. Porque a aliança não tem começo. Paske alyans pa gen kòmansman. E também não tem fim. E osi li pa gen fen. Essa união Inyon sa a.